Lòdri, gad jan nèg lèd. Yo, nèg la malfektè zòn nan li ye, frè. Ki bagay malfektè sa Lòdri? Ou wè misye sanble avèk twalèt ki sòti nan bouda krèk koko. Lòdri, gad fè zòrèy misye. Nenpòt ti mo misye ap vole. Ey yo! Kòman ou fè lèd konsa? Mwen menm Chòvmo, Ayiti, malfektè ke je suis. Ou di m lèd? Anben oke. M ap rive sou ou. Gèt manman w ka fout manje. Gade nèg la fout lèd vre. Gad jan machwè l fò ta di pye recho ki kay moun fou. Yow! Fout pran kou. Gèt manman w chawony! Yo, men misye ap vin a manman w avèk sè w la anlè a wi frè. Ah! Wè ben misye! Wè manman m ak sè m nan, yo renmen zanmi masisi men. Wè misye, se dlo rapèl bote la. Dlo. Gad kakòt tèt nèg sa. Bouda tèt li fò ta di boude poul. Bouda tèt li fò ta di bouda poul ki gen dyare. A few moments later. M di w men malfektè ap vin avèk manman w avèk sè w la, yo tou ansent. Ah, ou pa renmn wè toujou. Ale pou wè non mesye. Kisa m sa? Gade non. Lè w lèd ou ka pran pòz malfektè o. Lè w lèd ou ka pran pòz bòkò. Sa m wè a, ou kwè se sa? Moun pè. Lè w lèd ou ka pran pòz louga. Li pa dlo tap dote, met dlo.